Hello, byenveni sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, m ap montre nou kijan mwen fè labouyi farin frans. Pou nou kòmanse, n ap bezwen demi tas oswa demi gode farin, n ap bezwen po sitwon, mwen annik pran sitwon an, mwen retire po a. N ap bezwen 3 ti bout kanèl, n ap bezwen demi tas oswa demi gode sik, n ap bezwen yon ti miskad, n ap itilize yon ti bè, demi gode edmi oswa jan yo di a, demi tas edmi dlo. N ap bezwen yon ti esans vanil, esans blan. M ap itilize yon mamit lèt kanasyon. N ap bezwen yon ti sèl tou piti. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou nou kòmanse, mwen ouvè fou mwen sou medium high. Kounye a m ap pran farin nan. Nou pral griye farin nan. Bwase l pou li pa boule. N ap griye l pou yon bon 5 minit, men pa kite li boule. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, anpi sou Snapchat tou. M ap kite tout link yo anba videyo sa pou nou al tcheke. Ok, jan m di nou an, m ap griye sa pou 5 minit, men m ap toujou bwase l pou m pa ba l tan pou l boule. Ok, nou wè tout lafimen li fè e nou wè farin nan chanje koulè, men li pa boule. Kounye a mwen pral pran sa, mwen pral bat li avèk on gode, on gode edmi oswa on tas edmi e dlo pou nou ka kòmanse fè labouyi a. Ok, kounye a m ap mete on tas dlo. Nan chodyè sa, m ap mete kanèl la, m ap mete po sitwon an, ok? Epi m ap mete on ti sèl tou piti, nou wè? On ti kal sèl. Kounye a n ap kite dlo a bouyi anvan, apre sa m ap bat, jan m di nou an, m ap bat farin nan avè rès gode edmi dlo a. Kounye a pou nou ka lage l nan dlo cho a. Dlo a bouyi, kounye a mwen renmen retire po sitwon an ladan. Kounye a w ap pran farin nan, ou bwase avè rès dlo ki te rete a. Kounye a mwen renmen lage l ladan konsa. Ok. Mwen, sa k fè mwen renmen griye farin nan paske mwen pa renmen lè labouyi m gen gou farin nan nèt. Ok. Jan nou wè a mwen bwase l. Kounye a m ap lage on ti esans. M ap mete demi ti kiyè esans vanil lan. E m ap mete demi ti kiyè esans blan tou. Ok. Mwen renmen sant esans blan anpil, anpil, anpil. Kounye a m ap bwase l. Kounye a n ap mete lèt la. Mwen te vide lèt mwen an nan yon tas, oswa yon gode. Ok. Kounye a m ap mete yon ti miskad. Mwen pa mete anpil ditou. Nou wè? Nou ka leve konn fè l on lòt jan, men se konsa mwen renmen l, se sa k fè m ap montre nou jan mwen fè l la, ok? Kounye a n ap mete sik, m ap kòmanse mete enpe pou m ka goute l, pou m wè si l manke sik toujou. M ap fè on ti goute l. Pa m nan sikre ase, ou wè m pa menm mete demi tas la. Pase anpil sik pa bon pou nou. M ap kite l fè on ti 3, 4 minit bouyi. Annapre, n ap mete on ti bè sou li. Kounye a m ap pran on ti bè konsa, m ap mete ladan. Epi m mèt di nou sa se fen videyo a. M ap goute l ankò. Mwen renmen gou farin nan genyen an lè nou griye farin nan. Di m si nou renmen labouyi, si nou renmen labouyi, di m ki kalite labouyi nou renmen. Apre sa, sa se fen videyo a. Silvouplè, si nou poko abone a chanèl la, pa bliye abone a chanèl la. Pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Pa bliye ba videyo a yon pous up si nou renmen videyo a. Jan m di nou an, kite yon comment anba pou mwen, di m sa nou panse. Apre sa, mèsi anpil pase nou gade videyo yo. Anpi, I love you for watching. Bye bye.